Guys, mwen kontan avèk nou pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Nan videyo jodi a mwen vin moutre ou kòman ou kapab telechaje WhatsApp GB sou telefòn ou zanmi m. Konsèy mwen gen pou ou, pa telechaje WhatsApp sa ni sou Play Store, ni sou App Store zanmi m, paske ou pap jwenn vèsyon ki nòmal la zanmi m. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou youn nan navigatè n ap sèvi avè sou telefòn nou an. Kòm mwen gen Chrome, nou prale sou Chrome. Lè nou rive sou Chrome, nan espas de rechèch la, n ap tape WhatsApp, WhatsApp GB, GB mode APK, epi w anvwaye l. Pa bliye zanmi m, si w potko abòne avèk chanèl la, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Ok, lè nou rive la, n ap klike sou sa. Ok, zanmi m, pran ti pasyans. Ok zanmi m, kounya lè nou rive la n ap desann, n ap klike la kote ki make GB WhatsApp APK, nou klike sou li. Ok zanmi m, nou klike sou li. Lè nou rive la n ap desann, n ap gade anba a la kote ki make download, n ap klike sou li ankò. Ok zanmi m, lè nou rive la n ap fè ok. Otomatikman zanmi m, WhatsApp GB a gentan ap telechaje. M pral moutre nou l kounya, n ap klike anlè a la sou ti flèch la. Epi n ap klike sou telechaje. Men WhatsApp la zanmi m, li gentan afiche la, li moutre w kote l ap telechaje. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Tchaw tchaw, n a ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.